Ki meyè fason pou kòmanse konvèsasyon a yon ti fanm pou fè l tonbe damou, man? Yo, kesyon bagay pou ap koze a yon ti fanm, epi pou l ap di w nou p ap ka renmen, se zanmi n ap ka ye, bagay sa yo, l ap plede ba w filaretòd, l ap di w li gen mennaj la. Baz, an 2024, men m vle w konnen, se jan ke ou menm ou pale a ti fanm nan k ap koz ti fanm sa a rive frenndzone w, oubyen k ap montre l èske w se yon nèg ki diy pou l renmen ansanm avè w, baz. Se sa m vin jere la, frè m. Pran swen w gad videyo a, men, paske m p ap ba w manti, baz. W ap jwenn bagay a gogo, frè. Yon gwo big up pou Clayson James, Big Promo, man. Yo, anpil love, ti mesye. Pou tout jan ke n toujou pataje videyo yo nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram, baz. Anpil love. Si n gen kesyon, kontinye poze, m ap reponn nou. Epi si n gon bagay sekrè, se Instagram li ye, baz. Ann ale byen rapid, ti mesye. Tande, ti mesye. Nou pa ka pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la, men. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo, man. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Yeah, jan m di n nan men depi w ap swiv King Love kèlkeswa sa w bezwen an baz w ap jwenn li la, se pran san w pou tande chak sa m ap di yo youn apre lòt paske chak grenn pawòl, chak grenn mo enpòtan frè m. Premye bagay ki enpòtan pou konnen baz sè ke fò w ka kreye diferans lòske w ap kominike a ti fanm sa man. Ou wè sa m di w la? Ann di ke se yon ti fanm ou fenk ap pale ansanm avè l ou te gentan ekri l yon premyè fwa, Ou rive nan dezyèm moman w ap ekri l baz. Pa al kòmanse konvèsasyon a fanm nan pou pral di l, Salut, kòman w ye, èske w anfòm, bagay sa yo. Yow, jan de bagay sa yo frè m yo p ap nan enterè w man. M garanti w ofinal se frenndzone fanm nan ap frenndzone w paske w ap ekri l tankou si se frè l, tankou si se manman l, se papa l k ap ekri l man. Ou pa ka ap swiv King Love baz epi pou nan eta sa, pou nan kondisyon sa toujou. An 2024 m toujou di n sa game nan modènize man. Kale zye nou, met may sou nou ti mesye paske m p ap ba w manti. Depi w gen may w ap ka fè fanm pran lajan nan men mawoka pou t ba ou baz. Dezyèm bagay ki enpòtan pou konnen avan ke m pase avèk fason ke w sipoze kòmanse man sè ke ou pa dwe pè riske man, pa pè echwe lòske w ap pale a fanm nan. Paske m p ap ba w manti depi w pè echwe, w pè pou fanm nan pa al kanpe san l pa reponn mesaj ou bagay sa yo, yow, m p ap ba w manti fanm nan ap santi sa man e otomatikman ke l santi sa l ap pèdi atraksyon pou ou baz. Se just montre ke w pa pè, pa pè di sa k nan may ou, sa w anvi di a, pa pè di l li, sa w anvi mande l la, pa pè mande l li man. Paske m p ap ba w manti ou pa gen anyen w ap pè di, e medam yo atire pa sa anpil lòske yo wè w se yon nèg ki pa pè anyen baz. San ke n pa fè twòp pale anpil baz, ann di ke ti fanm nan rele Djoule, epi w rive nan aprèmidi w vle ekri l, ou ka just kòmanse konsa, ou ka just di l yon bagay konsa. Ey Djoule, lespri m di m ekri w wi, ça va? Yeah, voye yon mesaj konsa ba li man. Se sur ke fanm nan pral di w li anfòm e ou menm baz. Depi fanm nan enterese pou l pale avè w man, ou sipoze renmen a fanm nan. E lòske l di w li anfòm e ou menm, ou pa sipoze al di l ou anfòm bagay sa yo. Ou pral di l e la famille. Yow, depi se sa w ap fè m di w sa man, li p ap nan enterè w. Nan yon sitiyasyon konsa ou ka just reponn li nan sans sa ke m ap ba w la kòm egzanp, ou ka di l. Ou pa bezwen menm mande m si m anfòm, ou konnen depi m ap pale avè w, m pa ka pa byen. Sa w ap jere la menm? Yeah, di manzè yon bagay konsa man. Se sur ke li ka di w, oh, sa k fè sa? Pe enpòt jan l reponn nan man, sa pa evidan pou ou baz. E lòske w mande l sa l ap fè a, li ka di w li chita, l ap manje, oubyen li ka di w li kouche, l ap gad feyton. Pe enpòt repons li ba ou a man, fò w fè may ou travay pou eseye gade kòman w kapab reponn li yon fason ki nan enterè w men pa nan enterè l. Ann pran egzanp le cas où l ta di w li chita l ap manje yon bagay konsa. Repons pou mesaj ou sa k fè sa w ka di l? Sa w panse a k fè sa? Se pa fòt ou non tèlman gen lespri dezòd. Yeah, di manzè yon bagay konsa man. Epi lè l di w li chita l ap manje a ou ka just di l. M fò nan fè manje anpil wi. Ki manje w ap manje la? Yeah, di manzè yon bagay konsa ou pa bezwen pè mande l man. Lòske w di l ou fò nan fè manje a sa se yon ekskiz ou mete pou tire repons li pral ba ou a nan enterè w frè m. Ou wè sa m di w la man? Ou just poze l kesyon an pa rapò avèk yon enterè ke w genyen nan sa l ap fè a man. Pa egzanp, si fanm nan ta di w se diri, sòs pwa, legim, nenpòt manje l di w la man, ou ka just di l, An, ok! Ki manje sa k fè w cho tankou dife nan men m konsa? M tou pale w, lè m fin lakay ou a e mwen k ap fè manje tande, koz fi pa dwe manje anpil sèl. Yeah, di manzè yon bagay konsa man, sa vle di anpil sèl ou di l la se li k ap fè l cho, se li menm k ap fè l lespri dezòd sa ke l genyen an, ou just di l sa nan menm objektif la man, m p ap ba w manti, lè w di l yon bagay konsa l ap wè ou menm ou pa twò sou dezòd, se li ou konsidere kòm dezòd la. Tout bagay yo se may yo ye frè m. Konprann? E sa gen yon efè psikolojik l ap fè nan fanm nan tou k ap fè l atire vè ou menm. L ap wè kèt, ou diferan de nèg l abitye pale yo menn. Konprann? Ou pa gen pou al di fanm nan men ki manje w renmen tou, epi w pral kesyone l, ou pral poze l lòt kesyon ki mizik prefere l, ou tonbe poze l pil kesyon youn dèyè lòt. Pa fè erè sa baz. Wè repons sa w ba li a la ou just. tire sa l di a nan enterè w. Se sa ke m vle n fè nan konvèsasyon ke n gen ansanm a medam yo, paske otomatikman ke ou pa ka fè sa, m sorry pou ou baz, w ap fini pa tonbe nan friend zone, man. E lòske w fin di manzè yon bagay konsa, m p ap ba w manti, sa funny anpil, manzè ka just fè, Lol, ou fè m ri wi ti gason. Epi l ka di w, manje a pa fè m cho non bagay sa yo. Yeah, pe enpòt jan manzè reponn nan, men se si ke l ap di w manje a pa fè l cho, l ap pran pòz se pa sou dezòd bagay. Yeah, l ap defann li kanmenm. Ou pa sipoze care de defans ke l pran. Se sa ke ou menm ou bezwen di a, se li k pi enpòtan frè m. Se sa ke m toujou di m ti mesye. Ou menm ou ka just di manzè yon bagay konsa. Mwen k ap fè manje m di w, an pasan, kilè w ap envite m lakay ou a? Samdi? Yeah. Di manzè yon bagay konsa, ou wè ki kou entèlijan w jwe la menn. Pandan ke w ap di manzè jan de pawòl sa yo, l gentan wè se yon sòt de blag. Ou pa fin sou serye nan sa w ap di a vre. E ou menm ou tou pwofite pouse yon ti bagay serye nan mitan sa w ap di a. Ou tou pran pozisyon samdi, ou tou deside samdi a. M p ap ba w manti baz. Fanm nan ka just di w sa w ap vin fè yon bagay konsa. Pe enpòt jan l reponn nan, pa ba l repons baz. Ou ka just di l, non non, m ap gentan di w. Koz m renmen bay sipriz. M p ap ba w manti la, w ap kreye mistè nan dyalòg sa ke ou menm ou gen ansanm avè l la. Jan de bagay sa yo y ap jwe nan enterè w frè m. Posib pou l di w, samdi nan ki lè konsa? E lòske l mande w nan ki lè yon bagay konsa, paske m p ap ba w manti, jan ke ou menm ou wè l la, se si ke l ap anvi wè kalite tandrès ke w genyen pou pale ansanm avè l nan telefòn nan, èske sa l santi yo de fas se menm bagay la l ap santi tou, l ap anvi konnen èske se sa l ap santi. Yeah, se si ke l pral aksepte ansanm avè w, e ou menm nan ka sa w ka just di l. Nan aprèmidi yo, kite sa w vle mwen epi m ap pot sa m vle pou ou pou n ka byen enjoy moman ansanm. Yow, m p ap ba w manti baz, nan yon sitiyasyon konsa, nan yon randevou konsa, ou ka pot nenpòt bagay ou vle a, men ou ka pot yon ti diven, konprann, pou ka enjoy moman ansanm avè l, sa ka rive se lakay li w ale oubyen se bò lakay li oubyen se nan nenpòt lye ke w santi n ap alèz pou n enjoy nou ansanm. E m p ap ba w manti, lòske w tou pran randevou ansanm avè l byen rapid, pa gen pil kalkil. E depi w wè l aksepte randevou ansanm avè w, l ap gentan fè ide ke tout bagay ka pase, men renmen tout bagay ka rive nèt selon jan ke ou menm ou fè l santi l baz. Pa gen pil kalkil, pil lojik nan bagay yo ti mesye. M pa vle al twò long a videyo a men. Si n vle lòt plis detay sou meyè fason pou kenbe konvèsasyon a yon ti fanm toujou men, pou pa nan fè pil tan, mwa, 2 mwa ap pale ansanm avè l, m p ap ba w manti. Liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, e pou sa l egziste baz. Si w gen PayPal oubyen kat de kredi, gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon lyen, klike sou li, epi l ap mennen w dirèkteman kote pou w al achte liv la. Si se Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la epi m ap jere w alèz alèz man. Yeah.